bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a la a nou pral pale de peyi nou Ayiti. Nou pral pale de, pi presizeman de jenès ayisyèn nan. Souvan nou toujou tande y ap di konsa pa gen avni pou jèn nan Ayiti, yo toujou ap di konsa jèn Ayiti yo echwe. Ou menm k ap viv nan reyalite a, ou konprann sa, ou konprann poukisa. Ebyen sou sijè sa a, jodi a nou gen avè nou Evenson, ki se yon jèn ki ap viv an Repiblik Dominikèn, sa gen plis de 4 an. Non atis li se Edboy, li pral gen pou l pataje avi l avè nou, li pral gen pou l ba nou tout konpreyansyon l sou diferans ki genyen ant lè yon jèn ap viv ann Ayiti avèk yon jèn k ap viv nan yon lòt peyi, ou pi presizeman an Repiblik Dominikèn. Ki avantaj peyi sa yo yo ofri ki fè yon jèn k ap viv nan yon lòt peyi pi fasil reyisi vi l pase yon jèn k ap viv an Repiblik Dominik, ap viv ann Ayiti? Ok. Bonswa Evenson, kòman w ye? Bonswa Saroson, bonswa TV. Bonswa Edboy. Nou kontan gen w avèk nou jodi an sou plato a. N ap di w deja byenvni. Bon, m ka di se yon reyèl plezi pou mwen pou m patisipe nan show ansanm avè nou paske m ap swiv nou lontan, n ap fè yon bèl travay ke anpil moun pa eseye konprann. Kèlkeswa moun k ap swiv show sa, m ap envite w pou w toujou ret pozitif paske show sa li gen anpil enpòtans li nan sosyete a ke anpil moun pa eseye konprann. Bon, Mèsi. Mèsi, mèsi Evenson, nou renmen sa. E se enpòtan anpil paske gen anpil show k fèt, gen anpil moun se atis yo envite, men nou menm nou chwazi nan Brebre Show pou nou envite ti jèn ki gen opinyon yo ta renmen pataje, ki ta renmen gen de zide yo ta renmen pou yo eksprime yo. Ou konprann mwen? E n ap tou pwofite di mèsi avèk tout moun ki ap sipòte show a, mèsi ak tout moun ki gade videyo nou yo, ki like yo, ki kòmante. Sa enpòtan pou nou, paske se gras a sa nou ap fè pwogrè, n ap fè chanèl la mache, n ap ede nou nan travay la. Ebyen Evenson, Edboy, Edboy, kòman ou menm ou wè sa, kòman ou ka di nou Poukisa ou konprann ke yon jèn ki ap viv an Ayiti, li gen plis difikilte pou l reyisi pa rapò a yon jèn k ap viv nan yon lòt peyi, ann pran pi presizeman an Repiblik Dominikèn kòm peyi vwazen an ki pi pre nou? Bon, mwen ka di, dapre opinyon pa m, mwen ka di ke nou menm an Ayiti, nou manke sa yo rele ankadreman. Majorite moun ki fè pati lachanm k ap dirije peyi a, k ap dirije pouvwa a, moun sa yo se yon seri de moun ki wè pwòp tèt pa yo, yo pa wè avni jenès la. Bon, lòt peyi yo menm, yo pa pran nenpòt moun, swadizan nenpòt moun pou dirije pouvwa. Moun yo pran dirije pouvwa a, se yon seri de moun ki gen mwayen e ki gen yon biznis, ki gen biznis nan peyi a, ki gen yon sistèm de anplwa, ki gen plizyè moun k ap travay avè yo nan peyi a, paske daprè imajinasyon pa m, nenpòt moun pa ta ka prezidan. Sa k fè sa? Depi yon moun prezidan, l ap dirije yon peyi, li pa genyen mwayen, se pòch li, se pòch li vin plen, apre sa, lè tan an rive epi l desann, li pa genyen pou l wè anyen de moun. Men nan lòt peyi yo, yo pa pran nenpòt moun pou dirije pouvwa. Èske w konprann? Ya, m konprann. Tankou, sanzane. Diferans ki gen antre jenès lòt peyi yo e Ayiti, lòt peyi yo bay anpil pòtinite pou jenès la kapab avanse. Men ann pran egzanp de entènèt, paske de nos jours, atravè de entènèt, gen anpil moun ki viv sou entènèt. Ok. Paske w ap pran gen dè milye a moun se sou entènèt y ap travay pa rapò de entènèt yo manje yo bwè yo peye kay yo fè tout afè yo nòmalman. Men yon jèn k ap viv an Ayiti petèt li gen dwa gen talan men manke ankadreman paske pa gen kouran, bon m mèt di w pa. Ya, nou konprann wi. Bon. Sa vle di ke moun nan gen yon seri de pòtinite li pa ka eksplwate, li pa ka eksplwate pòtinite sa yo. Sa vle di, sa vin rann ke lè pou jenès la ta avanse, se lè sa y ap fè bak. Nou menm, ann Ayiti, m mèt di w peyi a gen anpil, anpil, anpil pwoblèm. Konsèy ke m te ka bay pèp ayisyen an e moun k ap dirije peyi yo, pou yo kapab wè kijan yo kapab amelyore sitiyasyon an. Paske lè w ap viv konsa, yon vi konsa, paske de nos jours, blan yo, yo menm, menm si yo pa pale kreyòl, atravè de entènèt yo gen kontwòl tout lòt peyi yo, kijan y ap viv, kijan y ap fonksyone. Ok? Bon, nou menm, Ayisyen, bagay yo vrèman konplike pou nou. Ban m pran yon egzanp sou tèt pa m mwen menm. Mwen menm, mwen fè plis ke 4 an ap viv nan Repiblik Dominikèn, mwen wè kijan sitiyasyon, kijan peyi a dewoule. Paske lè w lekòl nan yon peyi, w ap swiv kijan tout bagay ap fonksyone. Lè yon jèn tèmine etid klasik li isi, yo ba l pòtinite pou l al nan inivèsite, yo ba l pòtinite pou l aprann, pou l aprann, m ka swadizan bagay teknik, pou l aprann bagay sa yo, jis pou l kapab avanse, pou l kapab ede tèt li lè l rive nan yon laj. Paske gen anpil jèn ann Ayiti, yo gen 30 an, 32 zan, yo sou kont paran toujou, yo lakay paran toujou. Anpil fwa, se pa yo menm ki ta vle sa, se sitiyasyon peyi a, se jan peyi a fonksyone ki koz. Sa vin rann ke nou menm, n ap soufri, nou ap soufri plis. Paske lè w gen yon laj konsa ou sou kont paran w toujou e paran an li menm pa gen pòtinite menm. Se plis mizè, se plis grangou nan peyi an. Wi, wi, jan w di l lan, nòmalman nou ka konprann sa. Imajine w mwen, pèsonèlman mwen wè ke lavi pa m, yon sèl, vrèman yon sèl pwojè m wè, tankou m ta di w, dirijan Ayiti gen pou jèn, se eseye fè kolaborasyon avèk lòt peyi pou wè kòman yo ka ouvè fwontyè pou ka pèmèt jèn yo jwenn yon vye bout viza pou yo ale pi rapid. Paske m gen enpresyon se tout ide yo sa se fè jèn yo kite peyi a. Mete l deyò. E yo pa konnen ke chak jèn ki kite peyi a, se yon resous peyi a pèdi. Pèdi. Paske, Paske chak moun ki nan peyi a, li gen yon bagay ke l kapab itil nan peyi a. Egzakteman. Paske paske ou te kapab yon doktè, ou te kapab yon doktè, mwen te kapab yon enjenyè. Paske si w doktè, w ap swanye moun nan peyi w. Si m enjenyè, m ap konstwi kay nan peyi, m ap konstwi de otèl, m ap konstwi de biznis. Anplwayè, kote pou moun travay, men plis ke jenès la li menm ap fin pati, ap fin degringole kite peyi a. Sa vle di se bak peyi a fèt e avni peyi a se nan men jenès la ke l ye. Youn nan bagay ankò, dirijan nou yo, lè yo vote yon dirijan an Ayiti pou l fè travay li pou peyi a, yo ap plis veye lòt prezidan k ap eli nan lòt peyi pou yo di, ah prezidan sa pral bon pou Ayiti. Hein? Imajine w. Poutan se pa janm vre ditou paske prezidan nan lòt peyi yo yo menm lè yo nan kandida yo menm yo toujou prè avan ke yo te poze kandida pou prezidan moun sa yo se yon seri de moun ki te konn fè lòt travay nan peyi a se yon seri de moun ki te gentan gen resous se pa moun nan ki annik vini konsa pou di wi m kapab prezidan non pa gen bagay sa èske w konprann. Ya, se de seri de moun ki te gentan mete de seri de pwogram pou devlopman dirab nan peyi an. Sa vle di yo ofri jèn anplwa, yo ofri tout moun anplwa, yo bay de seri de bagay, de seri de avantaj. Sa vle di ke se pa pandan pral gen eleksyon, pandan pral gen bagay, se lè sa ou wè moun ap mennen kanpay, l ap fè de seri de bagay. Mwen menm se yon bagay m twouve, se son, ya, se de seri de bagay m twouve ki enpe, m ka di, li parèt enjis. Imajine w byen, pou ou di ou vle ede peyi w, Ou vle peyi w avanse, nan lè w ap mennen kanpay ou di peyi w, ou vle peyi w devlope, men se pa pandan lè 5 an pral rive an lè w poze kandida epi se lè sa ou pral pase mache nan tout ti zòn pral bay sesi, pral bay sela epi kounye la ou di m se sa k pral devlope peyi an, se sa w ap mennen kanpay, w ap sesi, w ap sela, ou gen tout bagay pou fè. Ayiti, Ayiti gon bagay, Lè pa gen eleksyon, lè pa gen eleksyon pou wè pèsòn. Imajine w, lòt kandida nan lòt peyi yo, lè yo menm yo moute sou pouvwa, yo an favè peyi yo, yo pa an favè lòt peyi paske se peyi yo yo ap defann. Exactement. Yeah. Hein, Ayiti gon bagay ladann. Hey boy, Ayiti gon bagay ladann. Lè on, lè w tande gen eleksyon, kandida a, se sèlman eleksyon, jou eleksyon, lè eleksyon ou wè l, pandan l ap fè kanpay. Kou eleksyon fini, kandida sa pa bon, ou pa janm tande pale de li ankò. Li la pou 5 an ankò. Li la pou 5 an ankò. Ebyen, sans ale pi lwen, imajine w, kot tout kandida sa yo ki t ap mennen kanpay lan, kounye la, Ayiti gen yon vrèman gen yon gwo kriz ladan l. Nan tout sans, nan pwendvi sekirite, politik, ekonomik. Kisa yo di nan moman la pou yo ede peyi an? Kisa yo fè? Èske nan moman la y ap viv anndan peyi an? Kisa yo fè? M pa tande yo ankò. Kot kanpay lan? Gon bagay ankò. Kot devlopman yo te vle an? Vwala, egzakteman. Menm dirijan, menm moun sa ki te poze kandida yo. Mande yo kisa, yo pa gen anyen serye nan peyi a non, banm di w sa. Nèg la kandida an Ayiti, li poze kandida l. Madanm li ak pitit li ap viv nan peyi etranje. Pitit li lekòl nan peyi etranje, pandan ke l ap bloke Ayiti chak jou. Se sa pwoblèm nan. Ok. Mwen menm, pèsonèlman, banm bay yon avi pa m, yon bagay ki te rive m pandan m ap viv isi an. Ok? Ya, n ap tande w. Pandan mwen lekòl isi epi mwen lekòl, m ap fonksyone, epi poutèt mwen fè yon sèl klas isi, sa se premye ane lekòl mwen, avèk papye sa yo ban mwen an, mwen genyen pòtinite pou m antre nan nenpòt lekòl pwofesyonèl gratis ke peyi an, leta peyi an mete pèsonèlman pou tout moun ki rive nan yon nivo ki pa kapab al nan inivèsite, paske se pa tout moun ki gen menm kapasite. Menm si w tande avantaj, avantaj nan peyi an, w ap toujou jwenn gen moun ki pa gen moun ki pa enjenyè, gen moun ki pa doktè, men moun sa a li se yon lòt bagay pwofesyonèl. Èske w konprann? M pa konn si w konprann paske nan sosyete a gen tout moun sa yo, ok. Ya. Epi, pandan ke m antre nan lekòl la, pwofesyonèl la, yo ban mwen yon feyè. Feyè sa ke yo ban mwen an, m ap gade ladan l, li gen 32 bagay ke mwen ka aprann gratis. Sèvis ke m aprann sèlman se vini lekòl de lendi a vandredi. Men, pou ke mwen menm, mwen se yon etranje nan peyi a, mwen pa kapab jwi pòtinite sa. Sa k fè sa? Se paske mwen genyen pou m al travay, fòk mwen al travay pou m kapab peye kay, pou m kapab fonksyone. M pa konn si w konprann non. Ok, ok. Mwen gen yon lè pou m deplase lakay mwen, e nan lè m ap deplase lakay mwen an, se nan lè sa travay mwen ap lage. Sa vle di ke Pòtinite an la, difèt ke mwen menm mwen se yon etranje nan peyi a, epi m pa gen yon moun kòmsi pou m ta di w k ap sipòte m, kòmsi pou ta ban m tout sa ke m gen bezwen, mwen menm gen de chwa devan m, swa ke mwen kite travay la pou m al nan lekòl la, paske lekòl la li menm li antre nan yon lè, nan lè travay mwen ap lage a, swa ke m kite lekòl la oubyen m kite travay la. M pa konn si w konprann non. Egzakteman. Ya, m konprann. Mwen menm plis ke se yon etranje m ye nan peyi a, m oblije pa ka jwi pòtinite sa. M pa konn si w konprann non. Men, sa Leta mete nan peyi a, se pou pitit peyi a jwi l. Èske w konprann? Paske Leta sa li menm, y ap panse avèk avni jenès la ki nan peyi a. Paske toutan w ap viv nan yon peyi, jenès la pa kapab fikse pou l di li gen yon avni aprè dizan fò l gen pitit, fò l gen madanm, fò l sesi, fò l sela. Li pa gen yon vi vrèman. Paske imajine w, ou genyen 25 an, bon, jiskaprezan ou genyen 25 an, yon moun genyen 25 an nan peyi Dayiti, moun nan pa ka di aprè dizan ankò fò m kapab ap viv nan kay avèk yon fi kote ke m ap fè vi m. Paske e sa l ta sipoze ye, chak moun k ap viv, depi l rive 30 an, 32 an, 35 an, ou ta sipoze gen yon moun nan vi w pou pwofite. Paske ou pa konn ki lè w ap mouri. M pa konn si w konprann non. Exactement. Men jenès. Lè sa, Ayiti li menm, lè nèg la gen 35 an, 40 an, nèg la ap viv nan kay ansanm avèk madanm li, se soufrans. Paske sa k fè sa, moun nan pa gen yon mwayen ekonomik nan men l vrèman. Sa ki genyen l lan, li minim. E sa ki genyen l lan tou, li sere l, sa k fè sa, si l al fè yon biznis avèk ti sa ki nan men l lan, l ap jwenn pwòp fanmi, zanmi rayi l poutèt sa l ap fè a. Kounye a la, sa vin rann ke moun nan li menm oblije ti sa k nan men l lan, li sere l pou l fonksyone li menm pèsonèlman. E biznis ki gen nan peyi an, li yon ti jan minim. Tout tan w ap viv nan yon peyi pa gen biznis, pa gen anplwa pou moun travay, sa vle di ke bagay yo vin plis konplike. Wi, ekonomi peyi a p ap mache byen. M pa konn si w konprann non. Bon. Ebyen wi, nou konprann, nou konprann tout sa w di yo, paske se yon reyalite l ye. E sa vin koz tou, sitiyasyon sa yo koz anpil jèn yo, yo tonbe nan sa k pa sa. Anpil jèn fi ap vann kò yo, omwen jèn gason tonbe nan fè move zak, paske se pa tout moun ki gen kapasite, se pa tout moun ki gen kapasite moral pou reflechi, tankou m ta di w ki pou sipòte yon seri de sitiyasyon. Gen moun nan ki pa kapab. Ok, sa pral vin koz gen moun nan tonbe nan sa k pa sa. E sa k pa tonbe nan move zak yo tou, sa yo panse se pati kite peyi a, pafwa pati al nan lòt peyi. E l pa ta sipoze sa paske men la an Repiblik Dominikèn, nan peyi vwazen an, lè yon Dominiken pati, vrèman vre yo pati, paske depi lontan toujou gen sa, yo pati, y al nan lòt peyi. Men nan lòt peyi y ale a, y al chache mwayen ekonomik plis pou yo vin viv lakay yo. Men ou menm, lè w pati, ou kite Ayiti, menm si w ta gen yon ti mwayen ekonomik nan men w, lè w tounen lakay ou, moun nan li menm li wè w, li pa konn kisa, ki sakrifis ke ou te fè, ki mizè w pase pou w reyalize sa ke w reyalize a, li rayi w pou li, lavi w an danje pou li. Sa vin rann ke vi a vin plis konplike de nos jours paske lespri w pa vin fikse yon kote. Ou gen kòb la nan men w, w ap panse tounen lakay, w ap panse tounen lakay e menm jan tou w ap panse pou di si w tounen lakay, men sa k ka rive w, men sa k ka rive w e li pa ta sipoze sa paske lakay rete lakay. Ah, ou fè ti biznis lan, ou gen kòb la nan men w, ou fè ti biznis lan, de twa jou de manifestasyon ap pase, yo kraze l. Vwala. Bon. Bandi vini yo tire w pou li. Imajine w byen, pito se te bandi dèfwa ki pase li tankou, bon, malfektè m te ka di, ki kraze biznis lan, ou la. Men lè moun nan touye w lan, se yon lòt bagay ki vrèman pi grav, e ankò gen moun nan tou, gen malfektè an tou, m pa kache di w, l ap voye w al plante mayi. L ap mete peng ti tèt anba pye w, l ap fè w al mache kote w pa ta dwe mache, l ap fè w fè de seri de bagay ou pa t janm konn fè nan vi w. Poutan, moun nan gentan konn sa. Kote l ye an, li wè l ka viv, li wè l gen mwayen, li gen opòtinite pou l viv. Li rete nan peyi kote l ale an, li viv. Men poutan, pa gen kote, pa gen kote vrèman ou ale, w ap alèz ke nan peyi w. W ap toujou pi alèz lakay ou. Jamè, jamè, sa p ap janm fèt. Paske lakay rete lakay. Paske menm Labib di sa, Labib di gen yon lè k ap rive, tout moun ki se etranje k ap viv nan yon peyi, yo genyen pou yo tounen lakay yo. Paske, nòmalman, yon moun ki pati kite peyi w, ou kite peyi w, se pou w t al chache yon lavi miyò. Men depi w jwenn lavi miyò, ou ta sipoze tounen bak lakay ou. Men, peyi an pa ofri sa, vrèman, peyi an pa ofri sa. Lè w tounen, lè w tounen, ou ka, swa ke, ou gen dwa, ou gen dwa, bon sa k pi di an, ou ka pati nan yon lòt peyi w al chache lavi, lè w rive, ou jwenn sa w al chache a. Epi, Ou fèk panse pou tounen lakay ou, lè w rive lakay ou, ou fè ti kay ou, ou fè ti biznis ou, w ap antre ti kòb ou pou kapab jwenn, pou kapab ede tèt ou, ede fanmi w, epi ede lòt moun tou paske kèlkeswa sa w genyen nan yon peyi, ou pa ka pa ede lòt moun. Paske mwen menm, si se diri ke mwen vann, ou menm, se yon lòt bagay ou vann, se machin ou vann, se bisiklèt lan ou vann, nòmalman, Lè m fin vann diri a, si m bezwen yon bisiklèt, fò m achte l. Si m bezwen yon machin, fò m achte l. Èske w konprann? Men lè ou rive lakay, moun detounen w, bandi kapab tiye w pou sa ke ou posede a, e moun nan pa menm konn kijan ou fè, kijan ou fè pou te posede l. Sa vin rann ke. Ou rete nan lòt peyi an, kounye a nan peyi kote ou ye a, ou rete an kounye a la, li pa yon bon fon pou ou, paske ou pa konn sa k ka pase nan peyi an, epi nòmalman, lè sa pase, si se lakay pou tounen, ou oblije tounen, e lè w tounen lakay kounye a la, nan moman ke pou ta tounen, pou ta gen yon bagay nan monn nan, ou pa t menm panse si sa t ap pase konsa. Ou pa kont, ou gen dwa tounen lakay de mwa, de bwa, de bwa, de bwa, de bwa. De bwa manje. De bwa nan men, ou pa tounen avèk anyen, paske nan moman pou te tounen avèk yon bagay nan monn nan, kounye a tout sa w te fè, ou te gentan envesti nan peyi kote w te ye an, epi lè bagay la vin pase, kounye a la, w al lakay ou, de bwa men vid, èske w konprann? E bon, m ap di w sa tou, moun lòt peyi a tou, dirijan yo pa, yo pa enbesil. Lè ke ou vin nan travay, ou nan peyi a, yo konnen w vin travay, opòtinite yo ba ou pou w fè pou w al lakay la, li difisil wi. Sa w fè a, yo gentan kreye yon fason pou depanse l nan peyi a wi. Mèt la, ban m di w yon bagay. Aktyèlman la, gen anpil moun k ap viv, ann di, nan peyi grann pisans la, ki se Etazini. Nan peyi sa yo, lè ke ou se yon etranje, w ap travay, w ap travay se vre, ou manje, ou bwè, ou dòmi nan bèl kay, men pa bliye ke ou menm, lè w t ap pati, ou pa t pati pou sa, se dèyè lavi miyò ou t al chache pou w te tounen lakay ou. Men lè w rive nan peyi sa kounya la, w ap peye kay byen chè, w ap peye pil bil. Kounya la, se pou peyi a w ap travay, ou pa travay pou anyen vre, sa vle di ou travay, ou fè kòb lan, men ou depanse kòb lan kote l fèt lan. Ebyen, gon bagay, lontan moun yo te konn plis pati pou al chache lavi miyò pou rantre lakay, men kounya, jan peyi a vin ye, avèk pwoblèm ensekirite, lè moun nan ap pati, nan tèt li se di l di m ale, m kite, fòk m kite vye peyi sa. Wi, lè moun nan ap pati, lè moun nan pati se kache l al kache, m mèt di w se kache moun nan al kache paske se yon kote moun, se nan yon prizon moun nan te ye epi moun nan lage nan prizon an, moun nan di l p ap janm fè erè sa ankò pou l tounen nan prizon sa ankò, m pa konn si w konprann non. Egzakteman. Egzakteman. Vwala, èske w konprann? Monchè, m p ap ba w manti menn. Peyi Dayiti mande yon gran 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 netwayaj. Ou konn tande netwayaj? Pou netwaye peyi a, pèp lan ta merite refòme, yo ta sipoze fè yon refòmasyon nan pèp lan. Paske pèp ayisyen gen anpil pwoblèm. Nèg la, li bezwen fè lajan met nan pòch li, li pa wè sa pou l fè, se yon peyi li chwazi di peyi Dayiti fò l dirije l. Lè l vin dirije peyi a, l ap toupizi yon pèp, l ap maltrete yon pèp pou l mete lajan nan pòch li. Gen anpil ladan yo, lè yo fin met lajan nan pòch yo, se nan peyi blan y al envesti lajan, pa menm envesti l nan peyi a menm. Vin rann ke pèp la nan plis soufrans. E se lajan peyi a pou fè peyi a fonksyone. Lè w fè lajan nan peyi a, ou pran l, w al envesti l nan peyi etranje. Se peyi a w met nan plis mizè. Vwala! Nèg yo fon fason, se kòmsi se pouse, se sa yo fè menm, se pouse y ap pouse jenès lan pou y al yon lòt kote. Imajine w, valè ti jèn ki gen an Ayiti, ki gen talan, ki vrèman entèlijan. M ka di, gen ki fini etid klasik yo, ki pase nan inivèsite, yo tèmine. 5 an ap ekoule, yo pa janm ka travay. Sa k ap pase ankò, yo mande w fòk ou gen 5 an deksperyans, fòk ou gen 2 zan, 3 zan deksperyans pou yo ba w travay. Ki bò m jwenn ak eksperyans sa? E m fenk sot nan fakilte. M fenk sot nan fakilte. Ki bò m jwenn ak eksperyans sa? Di m ki bò m pral jwenn eksperyans sa? Kiyès ou bay travay? W ap bay moun ki te abitye travay travay deja. Ou poko janm konn sa k pi rèd la. Sa k pi rèd la, On pakèt ti jèn chita fini fè fakilte pa ka travay, pandan ke gon pakèt granmoun ki sou baton ki pa menm ka mache, yo nan de seri de pòs yo pa vle kite l. Non. Sa vle di sistèm retrèt la pa egziste an Ayiti. Mwen ka di, se sa k plis ap kraze peyi a nan moman an la, peyi Dayiti nan moman an la. Moun ki kalifye ki pou fè travay lan, se pa li menm ki jwenn travay lan. Bagay lan se yon kesyon de Kolonn pa, se moun pa. Moun ki kalifye yo, se pa yo k ap travay vrèman. Imajine w fin aprann yon bagay, gen ti jèn nan fin aprann yon bagay an Ayiti, rive l rive yon lòt kote, li rive nan yon lòt peyi etranje, li travay sou li nòmalman. Li jis ale l fè yon etid sou li anplis, epi sa w tande an moun nan ap travay sou li, epi l entèlijan, kote l rive an, lè w gade w wè se pwomosyon l ap pran. Imajine, èske ti jèn sa li menm li pral gen entansyon pou l retounen Ayiti? Non. Li pap tounen, li pap ka tounen paske lè l ap tounen an, lè pou l ta, lè pou l, lè l panse pou l tounen, li fin. Imajine w, Edboy, nou konnen w se yon youtubè, ou se yon gran youtubè. Ou gen talan, ou fè bèl, bèl e videyo sou chanèl ou an. Kòman chanèl ou an rele ankò, Edboy? Paul Valab Production. Paul Valab Production. E èske w panse si w te an Ayiti, èske w panse w t ap ka lanse pwojè sa sou YouTube lan, sou Paul Valab Production, pou w ap jwe fim nan? Nou konnen lè w ap fè de seri de bagay sou YouTube lan, l ap mande w tan, l ap mande w l ap mande w enèji, tankou fòk ou gen elektrisite, fòk ou gen entènèt, tout bagay sa yo. Èske w panse si w te an Ayiti kounye la, èske w panse jan w lanse w lan, ou t ap ka lanse w konsa? Monchè, ban m di w. Wè aktyèlman map pale ansanm avèw la, gen anpil ti jèn Ayiti, mwen menm kap fè sa la, se pa talan m gen pase yo non. Se pòtinite, se pòtinite peyi kote m ye a ofri m paske mwen jwenn entènèt, mwen jwenn kouran, sa vle di ke m gen yon pakèt pòtinite ke m ke m jwenn pou m fèl. Paske si w pa gen entènèt, ou pa gen kouran, bagay sa ou pa ka fè yo paske se Avèk elektrisite yo mache. M pa konn si w konprann non. Sa vle di ke menm si, menm si jenès la li menm jwenn pòtinite an pou l gen talan Ayiti, men pòtinite kouran, Li pa gen, li pa gen opòtinite pou l eksplwate talan. Sa vle di l pa kapab eksplwate l. Ya, ou gen talan, men ou pa ka mete l an aplikasyon vrèman. Ou pa ka fè l, sa vle di, gen anpil ti jèn ki konn jwe foutbòl Ayiti. Imajine w, gen anpil ti jèn ki fò, gen komedyen, gen tout. Pou kounye a nan moman la, yo pa kapab, yo pa kapab, epi atravè entènèt la, yo te ka avanse, yo te ka fè anpil bagay, reyalize anpil pwojè. Pou n al pi lwen papa, Ayiti se youn nan peyi ki chaje anpil konbatan. Li chaje anpil talan. Mwen menm m ka di Ayiti se youn nan peyi ki gen plis talan ki egziste. E l gen anpil konbatan. Paske pou yon moun, pou yon ti jèn, pou evolye an Ayiti, pou viv an Ayiti, pou pa tonbe nan sa k pa sa, pou pa fè sa k pa sa, fòk ou gen anpil moral e fòk ou konbat anpil. Paske vi, vi a se yon lit li ye. Men Ayiti, lit sa genlè genlè pi rèd. Lè w rive an Ayiti an, ou vle lite vre. Men pandan w ap lite an tou fòk ou gen yon espwa, fòk ou fòk ou wè kote w ap ateri an. Men pandan w ap lite a, nèg ki pou ta met espwa pou opòtinite pou lit ou a pou reyisit la, se li menm k ap chache yon fason pou l toupizi w pou w pa reyisi. Alèz. Si l wè w ou ka avanse, li wè w gon jan w ka ye, li eksplwate w. E lè w ap gade tou byen, depi nan mantalite ayisyèn nan tou, lè w ap gade, si yon ti jèn ou gen talan, ou ap reyalize yon bagay, menm lekòl ti jèn nan ye an Ayiti, li fò, pwòp kamarad li a, paran pwòp kamarad li a soti pou yo fè l fou, poutèt li gen konesans la. E sa w ap fè a, e pa li k pral retire konesans lan nan tèt lòt la. Ou touye lòt la pou sa l gen, ou fè l fou, pa w la, li p ap ka pran konesans lan. Sa vle di, nou menm tou Ayisyen, fò nou kòmanse reflechi, fò nou kòmanse konprann gen de bagay n ap fè yo, yo p ap itil nou anyen. Okontrè, lè lòt la li menm, li reyisi, li ka pèmèt ke pa w la reyisi tou. Pa bliye tout moun pa fèt pou nan menm nivo. On moun ka reyisi pandan ke se akoz de reyisit lòt la ke ou menm ou pral reyisi tou. Lè moun sa reyisi li kreye on anplwa, ou menm on lòt moun ap jwenn anplwa, l ap travay. Men si lòt la pandan l ap reyisi a, ou rayi l pou sa, pou ti mwayen l genyen an, ou voye touye l, oubyen ou ba l on kout maji, whatever ou touye l la. On byen ou fè? Ou kontan ou touye l paske w malfektè? Steevy. Wi, wi, Edboy. Ya. Wè nan peyi, wè nan peyi etranje yo frè m. Blan yo yo menm, yo pa bay, yo bay lekòl klasik la enpòtans, men se plis pwofesyonèl la yo bay, yo bay enpòtans. Paske imajine w, ou fini lekòl, se vre ou fini lekòl, ou fini avèk etid klasik ou, men Si w pa gen anyen ke w konn fè, ou pa ou pa konn fè anyen, ou pa ou pa yon pwofesyonèl. Se toujou menm bagay la, se lave men siye atè paske lè w rive yon kote w al mande travay, ou pa ka di w fini lekòl. Non. Ti blan an li menm, ti blan yo yo menm, yo leve tou pwofesyonèl paske paske gen moun mwen konnen, gen blan ke m konnen, yo menm sèlman yo gen nenpòt 7 a 8 bagay pwofesyonèl yo konn fè. Sa vle di, nou mèt di moun nan se yon moun ki konplè, nenpòt kote moun nan rive, l ap viv. Wi, pa gen pou li. Paske se sa, se sa ki pèmèt. yon kote, blan an li menm li pa pral mande w èske ou fini lekòl, kisa ou konn fè, ki pwofesyon w. Atravè pwofesyon, alèd de pwofesyon w, l ap di w, enben pa gen pwoblèm, fè tèl bagay, fè tèl bagay sa. Li menm, li pa pral fè pri travay ou non, se ou menm k ap fè pri travay ou paske ou se yon pwofesyonèl. Enben egzakteman, e lè w gade moun sa yo, se pa kapasite mantal yo genyen pase ayisyen an, se pa sèvo yo genyen pase nou, paske lè n ap pran sistèm edikatif ayisyen nan, li pi, nou ka di l yon jan pi pèfòman, men se teyorikman. Ok? Se teyorikman paske pa gen pratik. Lè w pran yon timoun nan Ayiti, n ap fè l fè yon pakèt matyè, n ap fè l etidye yon pakèt bagay, l ap fè chimi, l ap fè matematik. Men, l ap fè chimi an, nan ki laboratwa li pratike? Li fè fizik lan, nan ki laboratwa l pratike fizik la? Anyen ditou! Men yon pakèt teyori nan tèt nou. Men kounya la, teyori sa li itil timoun nan, lè l rive nan yon lòt peyi etranje, kote ye kounya la menm, l al fè yon etid siplemantè, li vin gen mwayen kounya pou l ap fè pratik, tout teyori li deja nan tèt li. Ou konprann mwen? Se la li itil li. Men poutan ti blan li menm, pandan l itil li a, lòt nasyon an li menm ki leve depi tou piti nan pratik la li ye a, li toujou nan menm kalite avè w. Pa bliye tou, teyori san pratik lan tou. Gen kèk teyori ki prale kanmenm, men lè w ap pratike an baz. Sa m ap di w, ti lòt nasyon li menm k ap fè ti jèn li an pratike depi piti, lè l kòmanse rive nan laj, li vin pi pwofesyonèl toujou. Wi. Ou menm ou gen yon pakèt teyori nan tèt ou, fè timoun yo fou, nan pede etidye, jamè okenn pratik. Ok boy, ki konsèy ou ta renmen pote pou jèn k ap viv an Ayiti, ki ta anvi reyisi, ki ap lite, k ap konbat, ki konsèy ou ta renmen pote pou yo? Mwen menm, m pa vini pou m pale Ayiti mal paske Ayiti se peyi m, l ap toujou rete peyi m. E aktyèlman la, m p ap viv Ayiti men lespri m toujou Ayiti paske m se yon Ayisyen natif natal. Ok bon konsèy ke mwen kapab pote pou ayisyen premye konsèy lan lap soti nan dirijan yo moun kap dirije peyi yo pou nèg yo gen plis konsyans pou nèg yo pran sèlman avèk jenès lan pou yo pa sèlman wè nan plen pòch yo Ou konprann epi dezyèm konsèy la se chak grenn jenès k ap viv ann Ayiti pou yo toujou rete pozitif e pou yo toujou fè tout efò pou yo pa tonbe nan bagay mal paske depi w konn fè bagay mal menm si w rive yon lè ou fè non w l ap toujou rete paske li se yon tatou ok l ap toujou rete sou ou toujou pèsevere travay san kanpe kwè nan tèt ou. Epi, chemen siksè a ap vini paske depi yon moun klase pou l fè siksè, kèlkeswa kote l ye, l ap fè siksè. Ya, mwen menm, konsèy m ap pote pou nou, nou menm pèp ayisyen, nou menm jenès la, nou se avni peyi a. Nou menm pa al gade sou lòt moun k ap fè, pa al di se si, se this that. So, nou konnen peyi an, se tèt ansanm ki pou fè nou avanse. Menm ke konnen sa ka pran ti tan, men kanmenm depi nou met tèt ansanm, n ap ka reyalize yon gwo bagay. Toujou kwè nan rèv nou, goumen pou sa n vle, pou sa n kwè, epi toujou fè byen. Ede moun avanse. Depi ou menm ou gentan nan yon pozisyon ou wè ou ka bay moun nan bourad, se ba l bourad epi konsa, n ap avanse pi lwen. Toujou kenbe la. Ayiti se yon peyi m renmen anpil, se peyi m, m toujou renmen peyi m. One love boule. M ale Ayiti, m pa ka kite Ayiti papa. Ayiti pa m li ye. Bon, m ap di nou, lavi a se yon konba. Pa sispann lite, pa sispann fight. Paske, pe enpòt, Ayiti, Sendomeng, Chili, Brezil, Etazini, nenpòt kote w ye a, w ap toujou lite. Ayiti konba ka pi di, men avèk fòs, kouraj, detèminasyon e motivasyon, w ap reyisi kanmenm. Kenbe moral nou wo, toujou lite. Goumen pou sa nou kwè, jèn Ayiti yo. Pa okipe moun k ap di nou, nou echwe. Pa okipe moun k ap di nou, nou p ap reyisi. Jis kontinye lite, kontinye konbat. Bebe Show renmen nou. Nou tout se Bebesyen nou ye. Nou di nou mèsi. Bye bye, à très bientôt. One love.